Èske ou te konn moun sa? Moun sa rele Ti Pitè, nèg nan Chada. Rete tann. Senyò, Senyò, men Senyò, Senyò. Si nou bezwen konn Senyò fè, yon ti preche n ap pre. Patnè sa w ap gade la rele Ti Pitè, nèg nan Chada. Se Chada sa misye t ap dirije kote majistra Ezayi te kraze plat la. Enben, nèg sa yo al vòlè Sendomeng, yo al kase yon magazen, enben yo arete misye. Yo arete misye. Se Ti Pitè a sa ki t ap bay anpil pwoblèm Okap, nan Chada. M kwè e menm nèg sa yo ki te tiye Idmo a. Wè, yo met misye anba kòd la ak tout akolit li yo. Nèg yo konn se Ayiti, y ap fè dezòd, kraze bagay, al vòlè afè moun. Yo konn se menm kote a yo pral fè l, enben yo arete misye ak tout akolit li yo. Aktyèlman la nèg sa yo, m kwè yo nan gadavi la. Talè a yo rele m yo di m sa la, yo rele m, epi yo tou voye foto a ban m, ou konnen. Ti swit mwen yo p ap dòmi, y ap chèche pou mwen, zòrèy yo fen. Ou konnen m gen ti sourit tout kote. Ti sourit yo ap chèche. Pa neglije abòne avèk chanèl YouTube nou an, epi paj Facebook nou ki se Plezi Enfo. Nenpòt kote plezi a ye, nenpòt kote enfo a ye, n ap lage l ba ou jan l ye a. Men prèv la ou wè l. Ou wè nèg flèch la, flèch la k sou li a se li k Ti Pitè epi m ale ba ou.